Bonjou, kijan nou ye, kijan nou ye? Pou nou menm k ap gade maten, bonjou, e pou nou menm k ap gade aswè, bonswa. Jodi an m vini avèk chanm bebe pou nou, ok? Èske nou kontan? Mwen menm mwen vrèman kontan paske m mete tout enèji m, tout lanmou m, tout pasyans mwen, tout sa m posede nan ti espas sa a pou m ka akeyi rèn nan, prensès la, tout mwen an, ok? So, pou nou menm ki la ansanm avèk mwen, m ap di nou mèsi, mèsi, mèsi pou sipò nou. Pou nou menm ki fenk branche, please subscribe, pataje videyo an avèk moun, epi voye lanmou pou nou, di m sa nou panse de chanm nan, e di m sa nou pa renmen ladann tou, pote kritik yo. M pa gen pwoblèm, m ka pran tout. Yeah, on bagay m gen pou di avèk nou avan ke m montre nou chanm nan, avan ke m di sa gen pou di nou. E kòmansman videyo an m fè ti pale sa avèk nou, men aprè m pa gen moun pou filme pou mwen vrèman. Se voice over m ap annik filme epi mwen pale sou sa m ap esplike yo. Ok? Anvan mwen kòmanse, m ap di nou silvouplè, m priye nou an gras. So, m konnen chak moun gen opinyon yo, mwen di nou pote kritik, se vre. Men sèl kote m pa bezwen kritik, se nan non pitit mwen an. Ok? Paske manman, se bagay ki sansib anpil depi saji de pitit yo. So, sitou nan non bebe an. M konnen gen anpil moun ki pral mal pwononse l, gen anpil moun ki pral di sa yo vle, oubyen pral bay opinyon yo. Gen opinyon moun ki tèlman konn frape fò, yo konn fè moun pa tèlman kontan, ki pral di, oh, m pa renmen non an, m pa chwazi l pou pè ke se swa ke pou mwen avèk pou bebe an. Se de moun ki met ansanm, papa l ak manman l ki fè l, apre Bondye nou chwazi non an. Ok? E m gen rezon m ki fè nou chwazi non sa, nou gen siyifikasyon l, nou gen rezon ki fè nou chwazi l. Menm jan avèk Nowa, lè m t ap chwazi Nowa, mwen te gen rezon m. Nowa vle di konfò, se konfò mwen t ap chache, mwen jwenn konfò mwen nan pitit mwen, mwen ba l non Nowa. Pou non, pou bebe sa, eskize mwen, li gen siyifikasyon pa l pou nou, pou mwen menm avèk papa l. So, m pa bezwen moun mal pwononse l, ni m pa bezwen moun ap di m, oh, yo pa renmen l, yo pa sesi, pa sela. Bon, e pitit mwen li ye, se mwen ki ba l non l. So, depi manman l ak papa l renmen non an, c'est tout. Ok? Nan fen an, m ap pwononse l pou nou, pou nou konnen kijan l pwononse, paske m konnen anpil nan nou pral pwononse l an fransè, li pa pwononse an fransè, se an anglè li pwononse, m ap pwononse anglè an pou nou nan fen an. Ok? E la tou, m ap montre nou non an nan kèlke pa nan videyo an. Guys, èske nou pare pou nou wè chanm nan oubyen èske m mèt rete tann toujou? M te di videyo pa p long vrèman, videyo chanm, kote m ap montre nou chanm bebe a. M te anvi fè de videyo nan menm jodi an, men m pa konnen si m ap gen chans pou m fè lòt videyo an, paske Noah ti jan kalsitran pou kounye a la. Fò m ka ale pou m al pran swen l. Epi m ap fè videyo an li ta. Si nou wè imaj yo ta yon ti jan yon fason, videyo an un peu ta, ok? Alright guys, so ann ale nan videyo a. Mes amours, bebe an pa gen chanm pèsonèl. Bebe an se nan chanm mwen l ap ye. Mwen kòmanse devan chanm mwen an pou m ka montre nou ti ban sa nou wè devan kabann nan. Mari m fè ti ban an pou mwen pou m kapab monte kabann nan lè m fin akouche pi fasil, paske li konn trè difisil lè w fin akouche pou monte kabann. Epi pou m ka montre nou basinèt lan. Lè m fin akouche, m ap travèse, m ap kouche nan bò sa, mete basinèt lan la pou plis espas nan bò an. E basinèt lan se sè Mana ki achte l. M vrèman renmen basinèt lan. Nan basinèt lan, w ap wè gen kote pou mete diaper sou kote l. Epi l gen yon ti bagay pou l ka fè mizik pou bebe an. M ka konekte l nan telefòn mwen. Epi pou m fè mizik pou li, pou l ka dòmi. Ok? So, m vrèman kontan paske sè m nan di m, li pa vle m mete bebe an dòmi lwen konsa lè l fenk fèt. Epi l ap yon ti jan difisil pou m monte, pou mwen ap plede leve, desann kabann. E basinèt lan vrèman handy. Jan m te ka di la, li vrèman bon pou m genyen. M ap bat pou m pa fè twòp, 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 twòp pale sou videyo an. Nou pral wè nan videyo an kote m pral montre nou kèk kote m mete. rad bebe yo nan tiwa yo. Nan chanm mwen, nòmalman, m pa mete okenn rad pa m, okenn rad mari m anndan chanm mwen. Se nan klozèt lan m mete tout sa yo. E chanm mwen an, m vrèman pran l pou bebe an sèlman. Tout tiwa yo okipe pa demwazèl lan. Noah gen pwòp chanm pa l, men tiwa sa yo nan chanm mwen an, li okipe pou demwazèl lan sèlman. Ok? M mete 0 to 3 mwa, 6 mwa, 3 to 6 mwa, tankou e konsa m fè yo. E pou m pa melanje tout ansanm. Epi kote nan bifèt lan, ki gen pòt lan, m mete kèk diaper, kèk wipes. E lè yo fini, mwen ka ale nan storage nan chanm Noah, mwen al pran lòt pou mwen ranplase, se konsa m fè l. Ok? So, ban m kite nou gade ti rès sa pou kounye an la. E epi apre sa, nou pral nan chanm nan. Avan ke m kite nou, m ap tou montre nou nan chanm ni an, e genyen devan chanm nan. Byen antandi, chèz sa m gen la a, se pou m chita pou m ba l tete. M pa konn si m ap konfòtab ladan l, si m pa konfòtab, m achte yon lòt. E m mete yon ti tab bò kote l pou m mete kèk bagay m ap bezwen, dlo m, telefòn mwen, bagay pèsonèl si m chita sou ti chèz lan avèk li. Chèz lan ka vire tou won. E se sa m gen pou kounye an, m ap itilize l. Olye pou m al achte yon bagay, fòk mwen itilize l pou m wè kijan m ap santi m avan ke m al achte yon lòt. Ok? So, lè m al nan chanm ni an, m pa renmen twò woz, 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 woz sèlman. Men kòm se tifi, fòk mwen mete koulè ki yon ti jan apwopriye. Mwen gen sa pou diaper, pou m mete diaper li yo. Lè w met diaper anndan sa, diaper an ka fè yon semèn ou pa janm pran sant li. Sa li vrèman bon. E Noah ki te gen l deja, m te sere l paske m te konnen m ap gen yon dezyèm pitit. Mwen te sere l. Epi, kabann li an, mwen renmen li, li gen 3 tiwa ladan l. Nan tiwa yo, nou pral wè kote m mete, kote pou m chanje, bagay pou m chanje li, e tout bagay li yo. Nan bout sa, nan kabann nan, se kote pou m mete l kouche pou l chanje. Sa se diaper li yo. Mezanmi, pa panse ke m pran tout tan m pou m vlope diaper konsa. Se nan baby shower an, yo te fè yon sòt de gato, l te tou vlope. Epi kounye an la, mwen mete yo ladan. Ok? So, yeah, e konsa la pou chanje, tankou m di nou. Epi, m gen tiwa lan m pral montre nou. Mwen mete premye tiwa lan yo, mwen mete rad pou l dòmi, mete kèk grenn toujou. Dezyèm nan, m pa chonje. Oh. Premye a, m mete rad pou l dòmi. Dezyèm nan, m kwè m mete, anyway, n a wè pou kont nou. So, m bezwen fè voice lan byen rapid, epi kounye an pou m kab ban nou tan pou nou enjoy. Men anba nèt lan, mwen mete ti sèvyèt pou m benyen l. Ou konnen lè w ap benyen timoun nan, mete ti sèvyèt pou foubi l. Se sa m mete ladan. Ya, nan dezyèm nan la, sa m mete se twal pou m mete sou zèpòl ou lè w ap ba l, lè w ap fè l rann gaz. Epi nan twazyèm nan, m mete ti sèvyèt pou m benyen l, pou m pase sou li. Mwen bat pou m fè aranjman nan jan m konnen, jan m kapab, epi pou m ka pa depanse twòp, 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 twòp kòb. E m gen de pòt nan chanm mwen an, yo rele French door. M oblije achte rido sa yo ki pwès pou m sere yo. Epi pou dekorasyon sa yo, ti imaj yo ki anlè an, mwen jis achte imaj yo, epi mwen ale nan dollar store kote ki vann 1 dola. Mwen al achte picture frame yo pou m mete yo, pou yo pa koute twò, twò, twò chè. Youn nan bagay mwen vrèman renmen nan chanm nan ankò, m pral montre nou l talè, m ap vin sou nou avèk li. M ap vin sou nou avèk li talè, talè, talè. E nan mi nan dekorasyon an, n ap wè ki genyen an twal ki pil koulè an. M pral di nou kisa m fè. Ok? Nan ti valiz sa la, ti valiz sa, mwen renmen l. Se pa tankou yon valiz konsa, konsa, se tankou ou met telefòn ou, mete tout bagay ou bezwen sanitize, wè. Ou bezwen retire mikwòb, ou mete l ladan pou retire mikwòb. Sison, tout sa ou gen bezwen, tout sa ou vle mete ladan. Ou gen dwa met telefòn, ou gen dwa met sison, ou gen dwa mete sa ou vle. Sa yo bagay pou netwaye dèyè li, pou benyen, sa yo bagay pou pran tanperati. Mwen renmen sa akoz de ou annik mete l nan fontenn ou, pran tanperati, olye pou ap mete bagay anba bra li, lè timoun ap detire. Bèl ti bwat sa yo nou wè yo, se barèt li, bagay cheve l ki ladan yo. Epi kouwòn sa, se nan baby shower yo te mete l nan tèt mwen. Mwen panse Manak te kite l, Manak te kite l pou mwen pou sipriz, pou yo mete nan tèt mwen. Epi, guys, nan mi an, m pral di nou ki genyen twal lan ki tankou flè an. M pa t ide sa m te gen, m te gen ide E tankou pou m te achte flè pou m te mete. Lè m gade m wè konbyen sa pral koute m, l ap koute m yon fòtin. Mwen vin avèk yon lòt ide pito, m achte twal la epi m mete l nan mi an. Ti baskèt sa m mete toys li tankou ti nounous li, paske sou kabann li m pa sipoze mete anyen ladan. M gen trash can atè an. Sa se yon brief bagay m ap ban nou. Ti bagay an flè sa e mari m ki te achte pou mwen pou fèt. Sa li menm, sa ou ka mete mizik, ou ka anrejistre vwa, ou ka li liv pou li, ou epi kounye a ou ka mete limyè pou chanje chanm, pou chanje espas lan koulè anlè an, ou mete etwal, tout bagay. Ti bagay sa, e Rosaes ki te ban mwen, yon kouzin mwen, ou konekte l nan telefòn ou, jwe ti mizik, ou chanje l koulè, li gen yon USB cord, ou chaje l. Mèsi Rosaes, mèsi, mèsi, mèsi. Mezanmi, fò m tou pwofite remèsye tout fanmi m ki te patisipe nan fè bebe an sipriz. M gen Nirva, zanmi m, ki voye kado pou bebe an. M gen kèk fanmi, matant mwen yo. E m vrèman apresye sa bò kote pa nou, pou sipò nou. Anyway, so, Bondye k ap remèt nou sa. Pou kabann li, kabann bebe an, m pa mete anyen ladan. Bò isit lan, yo pa kite w mete anyen sou kabann. Yo pa rekòmande w, byen antandi, mete anyen sou kabann timoun ou. Ou pa sipoze mete an zòrye, kouvri pitit lan pa sipoze. N ap wè jan m fè sa la, pou l pa trangle ladan, pou l pa toufe ladan. M fouye l nan bwa kabann nan, m rantre l, m sòti l, konsa m mete ti aranjman an. Sèlman m mete yon jipon anba matla, epi m mete yon fouwo. Se sa sèlman m mete nan kabann bebe an. Paske yo pa vle, yo pa rekòmande tankou pou mete zòrye, pou timoun nan dòmi sou zòrye oubyen pou kouvri l. M p ap kouvri l. Ti lenn sa ou wè k lan bon an la avèk ti nounous lan, m p ap kite nounous lan bò kote l leswa. Lenn nan tou m p ap kouvri l avèk okenn anyen. Sèlman lè m ap mete l dòmi, m ap mete l dòmi nan bagay ki one piece Ramsey yo, bagay one piece ki kouvri tout pye l yo, ki kouvri tout ti dwèt li, e konsa m ap mete l dòmi pou l pa toufe nan lannwit, e pou yo pa mete m nan prizon. E lè w fin fè pitit ou, pitit ou pa janm pou ou vre, e lè w gade w, w pran prizon pou pitit la. E Francine mete yon bèl ti aranjman limyè nan chanm nan pou mwen. Sa se Francine ki fè li, sa se ide pa li, e m wè li vrèman bèl. Epi m te gen ti tablo nan chanm nan deja ki ekri gras Bondye sifi pou mwen, so m kite l la, m wè l fè anpil sans avèk chanm bebe an. M ap plede di chanm, se pa chanm, se chanm mwen chanm nan ye wi, se yon ti espas nan chanm nan, m bay tifi a toujou wi mezanmi, epi m ap plede di chanm bebe, chanm bebe, li pa gen chanm! Espas mwen l okipe, ok? Enjoy videyo an, gade rès yo, e gade jan sa ye. Timoun, èske n pare, èske n pare pou n wè non bebe an? Tada! Bebe an rele Zoe, Zoe, Z-O-E an kreyòl, epi E an gen I, e trema, de ti pwen sou tèt li, ok? Zoe, sa se non demwazèl lan. So, m vrèman kontan pou m anonse nou non bebe a. So, e sa k fè vwa m monte kounye an, vwa pa menm jan ankò. So, enjoy video a, guys. M swete nou renmen tout sa nou wè yo. Enjoy videyo an. M kontan, kontan, kontan. Finalman, mwen di nou ki non bebe an gen. M pa renmen non ki twò long. Se sa k fè non bebe an kout. E li gen definisyon l pou mwen, tankou m ap di nou. Ok! nan kòmantè lan, fè m konnen. Pa bliye pataje, subscribe, renmen videyo yo, voye moun sou chanèl lan, n ap ka wè lòt bèl bagay ankò. Ok? So, mèsi pou nou menm ki mete jiske la. Mèsi pou pasyans nou avèk mwen. E tankou m toujou di nan videyo m te poste kèlke semèn de sela yo, m pa konn kilè bebe ap vini, l ap vini nenpòt kilè. M ka pale avèk nou la kounye a dlo an tonbe, psh, epi kouri lopital. Ok? So, m poko konn ki dat m ap poste videyo sa, men m ap mete l yon kote pou l jis, m ap pwograme l pou l poste, pou YouTube jis delivre l nan nenpòt ki lè. Ok, m ap fè nou konnen lè bebe a la, m ap montre nou bebe a, tou sa. Alright. Wi, bebe an rele, non bebe a eple ZOI. Nan I an gen 2 pwen sou tèt li ki se i trema yo rele yo Ayiti. Li pwononse Zoe. Non bebe an rele Zoe. Bebe an pa, non l pa pwononse an fransè pou moun di m konsa se Zo, e pa Zo. Ok? So, bebe an rele Zoe. Li gen ZOI, I trema, i ki gen 2 ti pwen sou tèt li an. Se konsa non an ekri. Menm si nou wè nan videyo an nou pa wè 2 ti pwen yo, e paske m pa jwenn kote pou m met 2 ti pwen yo. So, men nan tout dokiman bebe se non sa li gen. Zoe. Epi li genyen non nan mitan li se non granmè li kote papa l. Epi fiyèl. Ok. So, lè l fèt m ap ban nou non an konplè. Li rele Zoe ki vle di lavi, ki vle di vi. Bebe an, I mean, m pa bezwen ban nou detay poukisa m chwazi vi. So, men m gen rezon. Ok. So, mèsi pou lanmou nou, mèsi pou pasyans nou. Menm lè nou wè m fè yon pil jès avèk men bagay sa, sa se tanperaman pa m. Mwen renmen lè m ap pale, m ap fè jès avèk men m. E konsa mwen pale, konsa mwen eksprime m. Se lè m kontan e konsa m ye. Si m pa kontan, n ap wè sa nan frontenn mwen. Mwen lè m kontan e men m k ap montre nou ke m kontan. Ok? Ok guys, so bye. I love you all. Bisous, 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 bisous. Mwah!